atè, si w vle patisipe ladan l, men kòman m ap peye w nan chak bagay, moun nan ka mete moun li, eksetera. Oubyen, ou ka chwa, ou ka bay moun nan posibilite pou l envesti avè w, pa egzanp, ann di nan 8 depatman sa yo, li menm, li vle pran an chaj pou l fè 50-50 avè w nan 2 depatman, sa vle di l ap mete tan fon tou pou l fè seri de bagay mache. La a, ou bay nèg la posibilite pou rantre kòb avè w nan toune a. Gen atis k ap, gen atis, yon atis ki entelijan e ki gen yon minimòm, like, lè m di yon minimòm lan, yon minimòm ki pa menm anpil menm, ap fè kòb sa vit avè w. Ou pa konprann sa m ap di a? Bon, jiska mentnan Steeve m dakò. Men èske w panse ke atis de nos jours yo pral nan tout bagay sa avè w menn? Yo, ban m di w, fè la, ou konn kòman fè lajan ye? Si w panse fè lajan se ban mwen l kounya m ap fè l demen, ou p ap janm fè kòb nan vi w. Se konsa nèg yo wè l menn. Anpil kòb pou fè l, w ap fè l sou 1 an ou 2 zan. Egzanp, m pral ba w yon egzanp senp. Gen anpil sponsor ou genyen, yo pa ba w kòb jodi an, yo pa ba w kòb demen, y ap ba w kòb nan 4 an. Gen anpil moun depi yo wè sponsor se kòb. Se pa sa k sponsor a. Sponsor a se de lòt, se yon bagay ki pi gran li ye. Se yon lòt relasyon ant pwodui e biznis li ye ki ka ki ka, ki ka, ki kreye lonjevite w pou ni pwodui moun nan ap vann nan, epi ni lonjevite pa w antanke sa w gen pou w ofri pi devan menm. Ou pa konn kòman on nèg k ap vann savon ka ede w pi devan menm. Menm si l pa ba w kòb kounya. Cause you never know. Ka gon gwo pwoblèm nan peyi a, e misye debloke 8000 kès savon pou ou, epi w ede peyi a nan fason pa w. Nòmalman. That's your brand. Sa vle di, sa vle di, sa m ap eseye di w lan, sa m ap eseye di w lan se ke si w prezante pwojè a avèk de moun ki entelijan e ki wè kòman kòb la ap fèt, l ap fèt patnè. Men èske w panse ke, èske w panse ke ou gen yon maksimòm de atis ki gen entèlijans sa nan biznis lan? Biznisman palan. Tande wi, biznisman palan. Nan, Ou panse gen nèg ki gen kapasite sa? Nan elit, nan elit atis ayisyèn nan. Ann di elit atis. Robinson enpòtan. Robinson enpòtan. Nan elit atis ayisyèn yo, gen anpil nèg ki entelijan. Izolan entelijan. Wi. E m panse ke, epi atis ki entelijan, ou wè l, ou wè l nan jan l move, ou wè nan jan li trete pwodui pa l, e jan l trete moun ki nan milye l. So w ap konnen monchè, ou fè yon albòm kon, ou fè yon albòm, ou panse, ok, pa egzanp, ou panse Baky pa entelijan? Wi. Misye gen bon ekip. Lè fini tou anpil fwa se pa, e pa moun nan ki entelijans lan, se ekip li. Se ekip li. Kòman nou ye la mesye? Anfòm, ou te tande sijè a menn? Bon. Non m pa tande l non, kounya m ap sot travay la, sa k pase, de kisa n ap pale? Non misye di konsa l ap fè yon albòm, tande byen. Ok. Non, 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 Steve, ban m klè avèk Robenson. Mwen, chak ane, e m toujou soti mixtape. Ok. E m gen de pwojè depi kèk tan. M gen EP ki pare. M gon pakèt bagay ki fini. Ok. So, sa m t ap eseye fè, m t ap eseye ogmante nivo an menn. Kòmsi, m panse ke stad bagay mixtape, bagay sa yo m pase yo deja. Ok. Ok? So, bagay sa yo m pase yo deja. Men sa pa vle di ke m ap minimize moun ki fè l non, men m panse ke nivo sa m kite l. But ide ke m te genyen mwen menm, m te gen ide fè yon albòm, tankou DJ Khaled. Reyini tout atis. Men kounye a m ap mande tèt mwen, yon pwojè konsa depi se mwen menm, nèg la pral di w, Tony, mwen menm pou m fè mizik sa, ou gon kapital kòb pou banm, fò peye studio, ou gon pakèt, son kòmsi, de nèg kòmsi poum pran yo, son bagay, son pwojè kap koute kòb li ye. Ok. Li pral mande fò ba nèg la kontra, fòm gen yon avoka mwen menm, pou m fè prepare de kontra pou mwen, kote ke pou kondisyon pa m respekte, kondisyon nèg la respekte, fò peye avoka, son bagay kap koute, yon bon ti kòb li ye. M pa fè yon evalyasyon, men dè demen, m t ap eseye rele kèk atis pou m mande yo, a, m ap fè yon albòm, kòmsi m vle gen yon, konbyen kòb w ap chaje m pou yon mizik, konbyen kòb w ap dis, konbyen kòb w ap dat. Apwòch ou a gentan mal. Bon, ok, Steve, ban m di yon bagay. Tony. Pou m ka fè yon estimasyon, konbyen kòb sa ka koute. Tande, Tony, sa w di a, talè Steve, kòb la la deja. Si Tony ap fè yon pwojè, sponsor yo gentan la deja. Ann di, bagay di rele yon atis di konbyen kòb w ap peye l la, jan Steve di a apwòch la mal fèt. Apwòch la, tande, tande. Apwòch la gentan mal. Robinson, Robinson. M la, m ap tande. Ban m tou ba w yon prensip ou ka pa konnen ki genyen nan sponsoring. Ok. Gen anpil moun ki pa t konn sa. Mwen menm mwen, m pa etidye marketing. Men m panse ke m se yon nèg ki gen eksperyans e m ka fè marketing pi byen ke yon moun ki etidye l. Non, tande, etidye a se pa, se papye w genyen wi. Men nèg ki fè marketing gen eksperyans, sa vle di eksperyans lan yo pral pran anvan. Ou fin. Bon m di w men, an nou pa, an nou pa gaye men. Steve, non, non, non. Pandan Robinson, premye sa Robinson di an, m pral rektifye l. Paske nenpòt atis m rele, se sa l ap repete an premye. O Tony plen sponsor. Non, ou pa kite m fini, ou pa kite m fini. Non, non, non. Premyèman, ou pa menm kite misye fin pale. Dezyèmman. Bon m kite misye fini pou m ka fè rektifikasyon. Ok, bon m di w byen. Tony men kijan bagay la ye. Nou nan 2022, biznis gon jan l fèt, li pa fèt menm jan ak 90. Tony ap fè yon pwojè, premye sa w ap gen pou voye bay atis la, se sa w pral fè a. M gen yon kontra, Steve, m ta renmen w sou pwojè a, ki kondisyon w ap sou pwojè a? Kounye a, Steve pral chita avèk staff li, pou l di, enben ok, m ka sou pwojè a. Li pa menm konsa menm, Robinson. Tande, tande, kite m fini, kite m fini, kite m fini, wi. Kounye a la, Steve pral di, enben ok, Tony ap fè tèl pwojè. Mesye talè m frèt anpil, ban m etèn klimatizè a, m frèt. Al degaje w non. Menm klimatizè a tou deyò a wi menm. Ou konprann? Sa vle di, si m ap fè tèl pwojè, m bezwen Steve, premye sa m gen pou m fè, m ap di ok, pwojè a m ap fè a, kijan m ap planifye pwojè a? Konbyen nèg m bezwen? E nèg mwen bezwen yo, ki kondisyon ap gen pou yo travay avè m? Paske si n pa gen kondisyon pou travay avèk atis yo, ap toujou gen pwoblèm. Se sa k fè nèg la va di, a misye pral fè kòb sou mwen, misye pral di, fò n fè bagay la byen. Tony ki mèt pwojè a, ou gen pwojè fè X albòm, ou di ok, m ap pran tèl atis. Tèl atis m ap pran an, premyèman, m rele nèg la, m di Steve, gen tèl pwojè m ap fè wi, men kisa m ap bezwen. Si se yon 16, si se yon 12 m ap bezwen, si m ap bezwen sou 3 mizik, Ki kondisyon? Oubyen Steve gen dwa di w li menm ok, Tony m pa nan kondisyon non, sa se èv mwen, toutotan bagay la ap vann, men pousantaj mwen vle ladan. Lè w fin pale fè m konnen. Sou tab. Kounye a, kòm nou menm, nou ko fè bagay la diferan, paske tout nèg panse lè yon nèg envite yo nan yon pwojè, se kòb li pral fè sou yo. Men nèg la pa janm mete nan tèt li se kòb nou pral fè ansanm. Paske lè nèg la fè yon grenn mizik avè w Tony, se pa tankou la li vann ou lyrics la. Se yon pwojè nou fè, sa pral depan de ki pale si w gen, ki jan w redije. Ou ta di nèg la ok, m ap fè tèl bagay avè w, mizik la e pou mwen li ye. M peye w pou èv ou. Epi ou fè milyon, sa e bagay ki gade w. Men si nèg la di, men Tony, m gen 40 pousan nan streaming k ap fèt pou pwojè a. Nou te dakò n chita, avoka m dakò, avoka w dakò. Epi bagay la ale. Men si l pa fèt konsa, tout nèg pral di a Tony gen sponsor, Tony se ti, e pa sponsor Tony an, se kisa Tony pral ofri sponsor a pou sponsor a vini. Nou gen dwa, Tony gen dwa fè yon sponsor la 1 milyon dola tonbe wi. E pa 1 milyon dola Tony non li ye. Se 1 milyon dola tout moun ki mete a pwojè a, ki fè pwojè a look jan l look la. Ok. Steve gen pousantaj pa l, grafis la gen pousantaj pa l, pwomotè yo. Men kisa m ap di mwen menm. Ok. Lè ke Tony di konsa li pral fè yon album pou l envite lòt atis, objektif lan se pa fè yon album pou envite atis vrèman, objektif lan se non sèlman fè album nan but fè yon toune, se nan toune an e objektif rantre lajan an ye. So kounye a la, kisa misye vin gen nan men l? Misye pa sèlman gen yon album, misye gen yon pwojè. Ok, trè byen. Jan misye ap vann li, misye pa ka vann li kòmsi l bezwen 16 ba. Jan misye ap vann li, misye ap vann li avèk de biznisman ki gen sa yo rele on valè e ki gen moun dèyè yo. Steve J gen anpil moun dèyè l, Tony gen anpil moun dèyè l, kèlkeswa lòt atis k ap gen sou pwojè a gen anpil moun dèyè l. So misye kreye on pwojè kote ke tout moun sa yo ki gen moun dèyè yo, lè l fè toune an, pa egzanp, li fè l Okay, Okap, Jeremi.